Machin nan te manke lwil. Oh, kyèt. Anben, sa n ap fè la? A, se pou n achte lwil mete epi. Waw. Anben, anben, anben. Anben, bon, bon, si m jwenn yon moun pou achte lwil la. Kyèt. Talè, si m te yon moto pase, m ta voye achte lwil la. Anben, sa k pase la? Yeah, yon moun bezwen Ti gason! Bonswa, mesye dam. Bonswa, kòman w ye? Nou anfòm. Silteple, ou kapab rann nou yon sèvis? Kisa l ye la, silvouplè? M pa konnen si w se moun bò isi an, etan n ap vini a machin nou ba nou pwoblèm lwil, èske w te kapab al achte yon lwil pou nou? Bon, mwen konnen yon dwat ke mwen konnen achte lwil ladan l, men m pa konnen. Li vrèman lwen anpil. Si w kapab rann nou sèvis lan, li t ap enpòtan pou nou anpil, paske machin nan ba nou pwoblèm lwil. Ebyen, m ap fè sa pou nou, dakò? Ebyen, oke, pa gen pwoblèm, nou t ap peye w si w fè sa pou nou. Non, pa bezwen, pa bezwen peye, m ap fè sa pou nou. E vre? Dakò, m ap fè sa. Ebyen, oke. Men silvouplè, ou achte yon lwil pou nou. Pa gen pwoblèm. N ap tann ou la, wi. Dakò, m ap fè sa. Nou mèt tann mwen la rapid. Anben, dakò, dakò. Ebyen, oke. Gason sa brit wi. Men lè w wè yo konsa. Cheri, poukisa w lage tout kòb sa nan men l? W pa t gen monnen? M pa t gen monnen, cheri. Lè w wè yo konsa nan lari an, ou panse moun serye, wi? Ah, li pa sanble moun konsa. Mwen tout. N ap swiv tout bagay la, yon lè pou m swiv li. N ap swiv li. Ohala m te rezoud pwoblèm nan. Bon, mwen toujou kwè nan moun. Ou pa kwè nan moun, gen pafwa tou, fò w oblije relax. Konprann non? Ebyen, ok, depi w di. Yeah. Jan, e dat nou kanpe la, ti gason poko janm tounen toujou. Mwen m santi m kòmanse enpasyante. La, la, lajan, l ale avèk kòb la. Ah, pa di sa cheri, ou pa konn ki kote l ale, sa ka rive l al achte Nou mete lwil la, m ap wè si nou rezoud, si nou pa rezoud, m ka depoze nou lakay nou, si pa, m kwè a lwil la n ap n ap rezoud sa wi. Wè, li t ap depoze nou, m te di w sa, m te di w kite machin nan la, aprè sa ou ta voye yon mekanisyen vin chèche machin. Non monchè, pa bon, wè men misye ap vini, wè. Oh, men sa, ou pa ka dezespere anpil menn. Anpil pako wi. Ah! Bon. Anpil mache anpil. Isi kanmenm fanm nan? Ah, monchè, fòk kenbe sa baz. Kenbe sa nan men. Non, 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 ou mèt, ou mèt. Non, non, tande, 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 tande. Jodi a se pou ou, demen, demen se pou mwen. Menm moun nan di w non, kite l jan. Menm ou menm la ou ki nan pwoblèm nan, demen si Dye vle m nan pwoblèm, se ou menm ki parèt devan m ki parèt. Nou pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Ah, monchè, se yon plezi menn. Dakò, n ap pale. Ah, men dakò, dakò. Dakò, mèsi. Ok. Non, pa ti lwen. Oh, jodi la, mwen nan nou gwo sèvis sa, monchè, pa fè bagay sa. Antouka, mwen, m ap antre anndan machin nan chita paske solèy la twò cho, m pa ka ankò non. Ann met la, depi n met la, nou bon. Se sa m etidye. E sa w etidye? Enjenyè mekanik. Oh, mekanisyen w ye? Ebyen, mèsi anpil wi. Enjenyè mekanik. Ah bon? E sa k fè w fè gran travay sa? Ebyen, fè m wè jan. Fè vit non, ti gason an prese, Jan. Se sa li. Li bon vre wi. La istwa. Istwa wi. Ah monchè. Sa men bòs mwen. Konbyen kòb m dwe w la bòs mwen? Pa dwe m anyen, pa dwe m anyen. E vre bòs mwen? Gason. Ah monchè, li merite ou pa pou ta ba m nimewo menm. Fò w ta ban m nimewo. Fò w ta ban m nimewo monchè. Ban m nimewo a. 29 04. Wi, 04. 34. 34. 72. 72. Kouman w rele menm? Enjenyè Dave. Enjenyè Dave? Ok, enjenyè Dave. Ok. Anben, m byen kontan wi menn. Anben, n ap wè ankò. Mèsi anpil, ti gason. Fò w parèt lakay la yon jou, wi. Se pa lòt bò a la nou rete. N ap pale. Epi ok. Ok, dakò. Dakò. Respè wi menn. Yo, wè, men depi m toujou enjenyè a, men toujou kontakte la. Si m gen pwoblèm, m ap rele w. lajan ki menm la. Alo? Bonswa cheri, kòman w ye? Ah, mwen anfòm wi. Sa fè m plezi paske m resevwa apèl ou jodi a. Se yon bagay m t ap tann lontan wi. Vrèman? Wi, se yon bagay m t ap tann lontan paske depi lè nou te fin rankontre a, m pa janm wè w ankò malgre nou te fè echanj nimewo. M te rele w m pa t jwenn ou. E jodi a sa fè m plezi paske w rele m. Mwen la, m poze m ap swiv. Oh, m swete ke se yon bon bagay w ap di m paske w rele m. Wi, e m pa janm te pale, donk, m konnen nou te diskite, fòk m te ka prezante w lakay paran m. Pou m prezante lakay paran w? E kilè yo mande pou fè sa la? Kilè yo mande pou kapab fè sa la? Se bon pou bò kote pa m, pou bò kote pa nou menm, nou prè pou nou resevwa w. Paske m pale avèk paran m, bon ou menm m pa konn kilè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap rele w pou m ba w repons sou sa. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann. Tu sais que je t'aime beaucoup. Dakò. Ebyen ok, m di w mèsi pou apèl la, epi m ap rele w aprè pou m ka ba ou repons, epi m ap di w kilè m ap kapab ale. Ebyen dakò. Ebyen ok, mèsi pou apèl la. Dakò, pa de pwoblèm. Je t'aime. Je t'aime. Mesye! Fi sa envite m lakay li la mesye. A ki rad? Deja, yon fanm genyen k ap okipe m semèn sa yo, li prèske pa voye anyen. Se Dave k ap jere m ti grenn rad mwen pou m vire. A ki rad m prale la? Fòk se Dave pou m ta tcheke wi. Kite m tcheke misye, m a pale avè l de sa. Mistè Dave, sa k ap fèt? Hey, pwoblèm pa m. Monchè, m retcheke w ankò, papa. A men, pa gen pwoblèm non. Monchè, ou sonje de menm bagay nou t ap pale, de menm bagay nou t ap pale. De ti dam nan w renmen an? Ok. Monchè, ou konnen, talè a menm, manzè rele m baz. Pou m tande pou m prezante lakay paran l menm. Ou renmen dam nan, e plezi sa. Ah, men sonje tou m gen madanm. Premyèman, m gen madanm. Dezyèmman, frè m, a ki rad? Bon, imajine w m gen madanm mwen, bon, semèn sa yo, li pa vle voye anyen mwen. Bon, m tande m nan vagabon, bagay, o li p ap voye anyen mwen ankò. Kounye a la mwen menm, m pa konn sa pou m fè, imajine w mèt la fò, nèg met ti prestans pou m parèt lakay fi a, mèt la fò. Wè, imajine w ti pantalon sa ou wè e ou k prete m li, bon. Mwen m remèsye w paske w poko di m ba ou l. Monchè, m ap bezwen kèk rad prete ankò, papa. Oh, ou bezwen yon chanjman? Ah, monchè, fò m met prestans pou m rive lakay fi a, monchè. Èske m pa ka parèt konsa lakay fi a, menn? Ah bon, e patnè pa m ou ye la, ou pral nan klòs la, w ap fè chwa w. Ah ben ok, pa gen pwoblèm non. Fò w jere zam nan paske w renmen l, fò w jere sa. Ah ben. Ou pral nan klòs la, w ap fè chwa w. Ah ben ok, pa gen lechwa non men. Ah ben, mwen m kòmanse di w mèsi papa, se pa ou jere m la, m ap parèt lèd. Pa ekipe w, pa ekipe w, pa ekipe w. Ah ben ok, papa. Pa gen anyen, m ap jere w. Respè. Ok. Mesye oh, gade gwòsè, gade gwòsè nèg la mesye, gade gwòsè nèg la. Nèg la pap leve lou, li pap leve lejè. Ay pa chache yon travay li fè. Waw, mesye gen de seri de zanmi ou gen mesye, zanmi sa yo, waw. Waw. Bueno, gen lè fòm fon janm chache yon ti travay pou misye wi. Chache yon travay pou li menn. Bueno. Ou pa konn sa m pral fè la jiska la. Dave sa son bon patnè ye vre mesye. Se ap jere. Oh! Hey! Awa Dye, awa Dye mande w gade. Gade nèg m t ap chèche men, sa k regle? Yo, sa k genyen Pablo? Sa pa nou freo. E pa depi avè m pa wè w menn. Monchè, bagay serye k ap regle men. Yo, m wè kè w kontan menn, sa k pase? Mwen, mwen ankò plis kontan toujou. Mwen, non, se de yon patnè m, yon patnè m sot kwaze avè l la, nou t ap pale de yon bagay menn. Se sa k fè kè m kontan. E ou menm menn, mwen se ti tèks k ap voye, bagay sa yo. Ah, ou konnen nèg ap pran sa pwoblèm lavi a, menn, ou konnen, ah. Pa pwoblèm, jan mwen kontan la. Pito tout nèg te gen pwoblèm menm jan avè w. Ebyen, ou konnen, ou konnen menn. Nèg ap panse menn, n ap panse a pwoblèm nou yo menn, pwoblèm, pwoblèm menn. E sa k regle menm freo? Ah! Konnen nèg poze. Yo, bon, m gon news pou ou wi menn. Hey, ou konnen ti dam m te di w ke m t ap fou pou li a menn? E, sa se pa sa ou te ret t ap tann dènyeman la bò lari a? Vwala. Sa k pase? Ou konn ak fi a? Kite m di w menn, nan tire tire, li vin ban m non l, li rele Woz. Ah, Lalou tou gen koulè prefere w. Koulè prefere m nan menn. Woz. Woz. Brother, men sa ou pa t konnen ankò. Fanm nan mande m al prezante lakay li. Fanm mande pou al prezante lakay li. Wi, ap gen seriz sou gato a menn. Oh, bon ou poko renmen a fanm, fanm mande w pou al prezante lakay li. Epi ou kontan pou sa? Oh! Ou fyè? Fanm kontan, paske fanm nan ka pese yon bagay serye, li vle fè yon bagay serye. Nan betiz fanm nan ap pase w. Kòman nan betiz la? Nan betiz menn. Bon e sa m te dèyè menn? E sa m te dèyè? Hein? Ok. E si, ok. E si w al prezante yo mande w maryaj, sa w pral fè? M tou prèt pou m marye menn. Bon m renmen fanm nan. A ki kòb? A ki kòb? A, nan ki kay? Hey, e m di w yon bagay. Nan ti chanm kay ou rete ou pral marye a fanm nan? Hey, ou pa konnen, ou pa konn ki plan Bondye sere pou ou tande frè. Ou wè nan lavi pa janm dekouraje, ok? E m di w, dayè m se yon jèn, m gen avni devan m. Ou tande sa m di w la? La e dekouraje w ap dekouraje m. Olye pou w ta ban m yon konsèy, e dekouraje w ap dekouraje m. Monchè, mwen, e pa renmen a fi ak pwoblèm nan non, se prezantasyon ak pwoblèm nan. Oh! Prezantasyon pwoblèm nan. Bon e sam te dèyè menm kòman sa menm. Si fanm nan ou pa panse fanm nan vle kape son bagay serye. Bon mwen m pa baw manti m gon fanm ki dim menm bagay sa tou pou m al prezante mwen janm ye la m kay prezante ti rad sa k sou mwen yo pa menm pou mwen se son patnè m ki rele Jeff ki prete m ou konnen madanm mwen madanm mwen pa jere m semèn sa. Brother gade map jis rete moun mwen ye a ok m pa pral m pa pral fè fanm nan wè ke m gen bèl gwo bout machin a koulè bon ok e si l vin dekouvri ke m son m son mantè m son blofè. Wap gentan frape monchè, wap gentan wap gentan fin renmen w frape. Sa w gen pou regrèt? Yo, Fanm nan kap regrèt monchè. Map jis rete moun mwen ye a. Ok, map jis rete janm ye a konsa m prale frè m. Pa nan al prete pil rad. Ok, kounya lè m al prete rad nan men zanmi, kounya lè fanm nan vin vin twouve m kòmsi l vin wè m sou e nan men zanmi m pap mache prete. Lè sa li pral kisa poukisa l pral pran m? Antouka frè m si w pral prezante lakay fanm ou ale. Yo, Men mwen menm mwen m pa ba w yo, ou mèt ale menn. Pase m e dekouraje w dekouraje m menn. Antanke gran frè m dekouraje w dekouraje m. M desi de ou menn. Ou tande sa m di w la? Ah, prezante lakay fanm. Bagay. Toujou ap bay moun, ap bay moun vye konsèy. Antanke gran frè mwen pou ta ban m yon konsèy kounya e ou menm k ap dekouraje m. M gen m wè nou wi. Oh. Sa pa Pablo k ap pase la? Pablo! Pablo! Oh, se la w rive? Wi. Anfòm. Bon, epi m pa konn si se la w rete non, se tout tan m ap pase la wi. Wi, e la m rete. Epi anndan m te ye, lide m di m gen yon ti van sou lari an la, epi pandan m kanpe la, m wè moun ap pase bò kote a. Oh. Ou ak kiyès k ap viv la? Manman, papa, an fanmi. E kote moun yo? Yo pa la. Moun yo pa la, yo kite m kanpe deyò. Malerezman, te wè se mwen k kanpe deyò moun yo pa la. A kilè y ap vini? Chita wi. Non, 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 Bon, e pa ou menm sèl k ap. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Non, chita. Chita ban mwen. Chita non, oh, sa gen la? Lè mwen di chita. Ou pè m? Non, se pa pè m pè w, men e si granmoun yo vin jwenn nou la? Non, yo p ap gentan vini, yo p ap gentan vini. E di m non, m byen etone wi lè m wè w pase deyò la. Mwen menm sa byen fè m plezi paske m kwaze avè w nan zòn nan. Mete w alèz, rilaks ou. M wè w mete w fèmen. M rilaks cheri, m rilaks bebe. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Vin jwenn mwen la pase non, m pa t ap renmen pou yo ta vin fè bri avè m la non. Cheri, pa mete sa nan tèt ou, ok? Pa met sa nan tèt ou. Ann fè sa n ap fè a la epi pou n fini. Ah, tout bagay? Oh. M pa di tout bagay non, men pa mete. Gad on tenten mesye. Marjorie. Ale cheri. Vini fè nou ale. Ou pa santi w wont, ou pa santi w jennen w ap di la pral ale? Ou pa menm gon ti kal respè pou tèt paw ki di pou ta genyen l pou manmi ansanm avèk papi. Pou pa jennen kounya pou vin pou yon nèg ou pa menm konn nèg la menm pou vin mete sou kabann isi a. Kabann manman avèk papi m achte a. Di m byen. Louko Rose, di m byen. Jan m wè w ap detaye sou mwen la a, pale ak on moun se on pwoblèm kounya? Pale avèk on moun. Men je w pa manke pa chèch papa. Je w pa manke pa chèch. Pale w t ap pale ansanm avè l sou kabann nan la. Atansyon, apa w ap di m je m chèch? Oh, w ap moute sou mwen? Kòman m pa moute sou ou a? Sa tè m t ap fè? M poko janm ka konprann kòman w fè gen kran konsa pou w kanpe w ap diskite ansanm avè m. Kòman m fè pa diskite avè w? An, w ap fè manti sou mwen pou m kanpe ap gade w nan je konsa? Manti. Ou wè si w pa t gran sè m, e mwen ki te konn kisa m te ka fè. Kisa w t ap fè? Wi map di manmanm sa menm. Ou manti. Ou manti map di manmanm sa. Kisa ou di manmanm nan? Kisa k pase? Sa n gen la? M deyò a m tande bri nou ap pale anndan kay la nou prèske kraze kay la sa k pase? E pa anyen non manmi. E di m di jodi a map fè tout travay mwen pou kont mwen. M di w di sa vle di m deyò a poukisa nou pran m la pou egare? M deyò a m tande n tèlman ap fè bri nou prèske kraze kay la epi kounya w di m konsa e di w di w ap fè tout travay pou kont ou. Ah manmi, ou konnen mwen e Marc-Rose nou pa konn nan diskisyon. E nou pa ka nan diskisyon tou. Nou pa konn nan diskisyon, nou pa ka nan diskisyon? Paske Rose pral ban nou bagay epi m di jodi a m ap chwazi fè tout travay yo nan kay la pou kont mwen. Ou kwè w p ap ban m manti ma chérie? Non, m p ap ba w manti. Non, m p ap ba w manti. Li just di sa m di l.